Gaby Geffrard, kòman nèg ye zanmi m? Bon, John Colin Morvan, avèk anpil emosyon, m pa ka di m anfòm, men nou la paske bagay yo trajik. Gaby Geffrard mouri, Gaby Geffrard pran bal, Gaby Geffrard prezan jounen jodi a la nan BBJ Entènasyonal. Baby Geffrard nan SPNH. Èske Gaby Geffrard nan simetyè kote mwen menm mwen avè w n ap pale la oubyen Gaby Geffrard nan mòg? Bon, nòmalman, daprè mechan yo, daprè kriminèl, daprè kriminèl ki te vin fè asasina sa sou Geffrard Guerby ki se yon polisye ki t ap batay e ki pral fenk kare batay pou polisye yo. Ebyen, nou pa nan simetyè. M p ap dakò pa te polisye. M p ap dakò te polisye. Gaby Geffrard polisye. Non, non nou toujou polisye paske m di nou pral batay sendikalman palan, ki tanke toujou delege SPNH e yon moun ki te ale ke bawo pa resevwa ke nan non Grann Sentàn Charitab ki Sen Jak ki voye l tounen. E apre kantite bal nèg yo te ban mwen, e pandan ke m te abrite m yon kote paske konnen m pa t lib sikile, ebyen nèg yo te vin avèk objektif la, e se sa, yo akonpli objektif yo, misyon yo akonpli, men misyon pa Bondye potko janm akonpli, paske nou wè nou la, nou wè yo mete souf de vi nan nou, sof ke nou yon kote n ap pran swen paske jounen jodi a, e sof avantaj ke m genyen, Menm ke l te fè nwa, m te wè figi kèk nèg nan moun ki te vin fè aksyon yo. M te wè figi yo, e sesi, m ap, e nan e nèg Pòtoprens mwen ye, m ap retounen sou yo, e m ap, m gen pou m aji tou mwen menm. M ta swete ke sèlman, menm jan ke yo voye m ale nan panse yo, y al jete kadav mwen byen lwen, ebyen, jounen jodi a, nan non tout bitasyon, ni manman, ni papa, nan non Grann Sentàn Charitab Ansafolè ki vini parèt devan m, bon, paske pandan m pa konn paske m jis wè kòmsi m nan yon vizyon, mwen wè se yon ti madanm kout ki gen yon ekip chèn lò nan kou l ki parèt devan m, li di m ap ba w lavi, ou poko ka mouri paske batay polisye yo poko fini. Epi lè m pran tan m gade m wè mwen benyen an san. E apre sa, li jis pran, li di, m pral avèk ou, m pral mete w depoze yon kote, fanmi w pa dwe konn kote w ye, epi lè pou m voye w tounen, m a voye w tounen. Bon, m jis yon kote m ap pran swen, men madanm mwen, pitit mwen, manman m, pa gen okenn fanmi ki konn kote m ye. Gaby. Pa konn kote m ye, sof ke Sentàn Charitab, li di m l ap voye m tounen, tann lè l prè, e li k ap voye m, li k ap voye m tounen kote nan figi mechan yo, pou m al kontinye batay polisye yo. Gaby m wè bagay yo maten an m met 2 men nan tèt plis ke 5 bal nan kò Gaby, Gaby tonbe, Gaby panndan lopital, Gaby pran fè 3 jou, Gaby retounen sou tèren an, Gaby bon m pa bagay sa m pa bagay sa m pa ka pale l m pa ka. E sèlman Grann Sentàn Charitab ki pou ta esplike sa paske mwen m konnen m pa konnen m gen lavi paske depi lè m wè nèg yo debake sou mwen sof ke gen 2 nèg pami yo m konn figi yo m konn kiyès yo ye byen nan Pòtoprens paske m se nèg bò malgre m se nèg andeyò men m leve nan vil la m konn figi anpil bandi m wè figi yo e mesye m ap anonse nou ke m gen m rive sou nou to ou ta e to ou ta m ap rive sou nou paske m te wè figi 2 nan nou. Gaby ban fò m di piblik la e premyè fwa sanm tresayi. E premyè fwa tou, m wè pil boul leve sou mwen kòmsi on bagay ke mwen menm jounen jodi a ki fè m pè, ki fè m arive sezi, sitou se ta midi boul. Medam, mesye, Guerdy vivan e si n wè Guerdy, n ap met 2 men nan tèt nou. Guerby, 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 Guerby Geffrard. Si w di Guerdy, y ap panse se yon lòt moun ki reenkane, ki reenkane nan mwen, e ki reenkane, ki parèt kòm Guerby. Se Guerby li ye, Geffrard, e tout moun konn sa deja. E m ap fè konnen, sof ke m ap di mèsi avèk tout popilasyon ayisyèn nan, paske lè m retounen, depi lendi a 10 è di swa, ke, paske, e sof ke ti madanm sa k rele Sentàn nan, li te di m se, li di m mèt poze, sof ke m ap fè 3 jou, 3 jou yon kote ke, e kòmsi m ap, li plonje m nan lanmò epi li di m, m ap ba w vi, kòm Jezi Kris te fè 3 jou, li te mouri, apre 3 jou li leve, pa gen moun ka tiye l ankò. Li di men w ap fè 3 jou, w ap gen pou fè 3 jou, epi apre sa, w ap, w ap tounen, w ap tounen kote w dwe tounen an. Ebyen, m wè tout lemonn, m wè tout lemonn te sekwe, anpil dlo koule nan zye. Tout moun ki te kriye pou Geffrard Guerbillo, ki se delege SPNH ke nou renmen anpil la, dlo p ap janm koule nan zye nou ankò pou mwen pou jiskaske lemonn disparèt. Sa p ap janm fèt ankò. M di nou anpil mèsi e tout sa ke laprès ap di yo, vrèman se te sa. Yo asasinen Geffrard Guerby, sof ke m ap toujou di sa, gen de nan nèg yo, m panse ke nou wè m te fikse nou nan zye avan n fè sa. E menm ke l te fè nwa, m wè figi nou, paske m konnen nou. M ap rive sou nou to ou ta. Gaby, lè asasina a, e ou pran plis ke 5 bal, ou tonbe e tout moun wè bagay yo, e mete w nan sèkèy, e m wè sèkèy. M wè sèkèy, mete w nan sèkèy, epi lendi, Guerby Geffrard, Guerby Geffrard tounen, e tout moun sezi, Guerby Geffrard aktyèlman la se li k ap pale la. Ya, bon, m ap pale, malgre tout moun konnen pa sansiblite, e m ap pale avèk ou, m ap tranble paske kòmsi m poko santi m reprann mwen, paske mwen ap pran swen. E ti madanm ki rele Sentàn Charitab la, l ap ban m swen e l ap voye m, lè l di m sòti, m ap sòti pou m pile beton an avèk polis yo, pou m rekòmanse avèk lit polis yo, pou m kontinye avèk li. Men sof sa ke m ap di, nou la, nou la, nou pa nou, bon m p ap di nou pa mouri, nou p ap janm, nou p ap mouri ankò, paske lòm tiye m deja, e sa e te misyon sa. M ap di tout moun ki t ap kriye yo, nou p ap janm kriye pou mwen ankò. Nou make sa, nou p ap janm kriye pou mwen ankò. Tout moun ki t ap jwaye yo, m ap di nou sa, sa fèt la, e sèlman tout fòs yo, paske anba syèl ble sa, m te toujou konn di sa nan live mwen yo, syèl ble sa pa la pou l kouvri tèt mechan sèlman, li la pou l kouvri tèt tout moun ki jis, ki dwat, ki entèg, ki ap batay pou sa ki jis. Non sèlman m di nou sa, Geffrard Guerby is back nan non tout bitasyon, nan non tout espri yo, nan non Sentàn Charitab Ansafolè, nan non Senjak, nan non Ogou Feray, nan non tout espri yo, nou tounen, nou back ankò, nou pral batay. Polis yo, nou pral alèz. Paske Geffrard Guerby tounen pou l batay. Klè. Lajenès, fòm e jodi a m ap fè nou konnen ke Guerdy Geffrard se fanmi John Colem Morvan kot manman. Guerdy Geffrard se jodi a m ap rekonèt Guerdy Geffrard anndan Jan Rabèl li soti nan peyi papa m menm. Sètadi m ap konnen misye se fanmi m Guerdy Geffrard sa ye, sètadi John Colem Morvan nan batay kounye a la. Ebyen, mwen John Colem Morvan m ap fè konnen, m ap fè pèp la konnen ke lemond konnen ke manman m se fanm Bonbadopolis, la famille Josirin. Tout moun konn sa. E sou Jan Rabèl, tout moun konnen m se la famille Geffrard. E tout moun konnen m fèt Mol Sen Nikola. E sa vle di, jan pa m se moun Jan Rabèl, m fèt Mol Sen Nikola, manman m se moun Bonbadopolis. Epi nou pral batay. Moun Nòdwès, e Sentàn soti nan Nòdwès, e menm kote avèk nou, Ansafolè. Sa vle di, nou pral batay. Batay la poko fini. E bawon pa aksepte batay la fini konsa. Li twouve ke se sèl vivan ki ka batay pou polisye, ki ka batay pou peyi sa. Ebyen, qu'il pleuve, qu'il tonne, m toujou di sa yon jou, fòk chak Ayisyen manje pa liks pou yo. Fòk chak Ayisyen, yon viza pa liks pou yo. Al viv nan peyi etranje pa de liks pou yo. Nou pral batay. Sof ke m ap di nou, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, mwen tounen, e avi de rechèch, pa avi de rechèch, m back, nou pral batay paske nou dwat, nou entèg, nou pa kowonpi, nou poko janm pran demand esplikasyon nan enstitisyon an depi lè m te vivan pou jiskaske m mouri, pou mwen tounen ankò la, nou pral batay paske nou pa gen pou n pè, paske lemond aksepte pou nou batay. E se kounye a m ap gade m wè konbyen moun ki te kanpe avèk nou nan batay sa, ki te batay, ki te kanpe avèk Geffrard Guerby, paske m ap monte sou Facebook la, sou paj kèk moun mwen k ap montre m ki kriye ki te gen nan yo, genyen nan tout kat kwen, kat kwen kontinan nan peyi a, Lewòp, Lazi, Lafrik, Lamerik, Loseyani, nan tou le senk kontinan yo. M gade mwen tout kat kwen peyi Dayiti, m gade mwen kòman moun t ap rele anmwe. Ebyen jounen jodi a, John Colem Morvan, monchè, m di Bondye mèsi, m di tout espri yo mèsi, m di bawon mèsi ki pa t aksepte resevwa kadav la. Nou pral batay. Les policiers, je suis là, je serai toujours là. Et la bataille continuera jusqu'au tombeau. Gaby, mèsi bokou. M konnen ke fòs la on jan diminye. Zanmi m, salye zanmi an pou mwen. Pa gen plis. M poko ka batay paske m pèdi anpil san. M pèdi anpil san, m poko ka. M ap reprann mwen pa twò lontan paske m ap tann ti madanm nan. Se tann di m se li k ap voye m, ke li k ap retounen m, k ap di m men kilè pou m foule beton an avèk popilasyon, nèg moto yo. Anpil respè pou nou. Jounalis yo, medya an liy, televize, e koute yo. Anpil respè pou nou. Pèp ayisyen an, lemonn antye, anpil respè pou nou. Anpil dlo koule pou mwen. Fòk dlo sa yo te koule pou pa janm koule ankò. Nou back. I am back again. e nou pral batay. John Colem Boisvert, nou se fanmi nou ye, n ap batay frè m, m toujou la. Sof ke m poko gen lòd pou m poule beton an, lè Sentàn bay charitab an sa fole bay lòd, n ap poule l pou n di gouvènman an fòk peyi a gen sekirite, fòk tout moun ka viv byen, pou n di Léon Charles pou si yo pa ka bay sekirite ke yo demisyone, ke nou pa rekonèt yo kòm moun k ap dirije peyi sa ankò. Mèsi bokou John Colem Morvan. Fò m di w ke sa k fè w pale avè m jodi a pa achte figi w ap achte figi m, se rete w te rete, se rete w te rete yo te dous avè m pou w pale, vin pale ak John Colem Morvan. Ou pa gen. Sa vle di se sa k fèt la John Colem Morvan, pou m di sa pou m ka ranfòse l, se pa ou, se pa pou achte figi, men se granmoun k ap travay la ki rele Sentàn Charitab la, se li k di. Se avèk avèk yon nèg Nòdwès pou m parèt. Menm jan m te lè yo disparèt mwen, fò fè fò fè fòk m fè konnen ke kiyès ki rele Sentàn Charitab la. Li di lakay pou lakay, pye bèf pou pye bèf, n ap pran kay pratik. Ou konnen m poko gen fòs a di. Nou pèdi anpil san men.